Nou tande sa m di nou? Maestro Arly Larivière. Sa poko anyen toujou. Lè m ap kite Ayiti, piske pa gen vòl dirèk du Cap Haïtien pou vin Montréal, m pase pa Bahamas. M te ka pase Provo, m te ka pase Sendomeng, m te ka pase tout kote. M pase pa Bahamas. Mwen fè rezèvasyon pou m fè 4 jou Sendomeng, Bahamas. 4 jou m t ap fè Bahamas, paske m bezwen al relaks mwen, fè ti siga mwen, ou konprann, al jwe ti kazino. M te bezwen relakse paske m te sòti, m fè 50 jou nan jail, m te bezwen relakse m. Lè Maestro Arly Larivière pale avèk randevou a, avèk Dadou, Maestro a mande kote Lapanta ye? Nèg yo di, ah, Lapanta e Bahamas wi l ap relakse la. Maestro di kisa? Bahamas ap relaks? Kòman relaks sa? Wi, nèg yo di, wi, misye ap fè 4 jou la. Li di, kòman 4 jou a? M pa konprann. Maestro di, pa gen bagay konsa. Maestro Arly di pa gen sa pyès. Maestro a fè m voye konfimasyon vòl lan ba li. Maestro an di m w ap fè yon sèl nwit la. W ap antre Montréal demen rapid. I swear to God. Misye di w ka tounen, w al tounen al pran plezi w. But fò w antre Montréal en toute urgence. Maestro a, lajan l, li chanje l. Sa vle di kisa? Anpil fwa, moun nou konn tande y ap pale de yo an, fò w viv avè yo pou w konnen yo. M pa osi pwòch de Nu Look menm jan a Dadou, menm jan a Randevou a. Men Maestro a konnen se yon kesyon dekip. La kesyon, wè 4 pa 4 nou wè a la, nou ka pa renmen Dadou. That's ok. Nou ka pa renmen m. That's ok. Nou ka pa renmen Venus Didi. That's ok. Wè nèg sa yo, nou antann nou se yon pakèt valè. Pa gen kout kouto nan do. Nou pa tcheke fanm lòt. Nou respekte fanm lòt. Nou pa nan kase ponyèt lòt. Kòmsi blo lòt, pa gen sa. 4 pa 4, Dadou, nou wè jan Dadou. Bon, ban m ba nou lòt anekdòt. Lè m rive nan mèkredi, nan vandredi m ale e nan pwogram Ti Linèt. M ap bwè kleren m, m ap fimen siga mwen, epi Ti Linèt, Ti Linèt e frè m. Li di m vin sou stage. M sou stage, m pa konnen, vibe pran m, m kòmanse pale. Dadou a Venus tèlman fache. M rele Dadou nenpòt 15 fwa, Dadou pa janm pran telefòn nan. Venus, Venus wi, pa janm pran telefòn non. Nèg yo fache on ne peut plus. Nèg yo tèlman pa vle anyen pike m. Nèg yo pa vle anyen mal rive m. Nèg yo vle m. Jan de zanmi sa yo pa genyen yo ankò. Se sa nou bezwen nan sosyete a. Se sa nou bezwen nan kominote a. An nou respekte lòt. Ou ka pa renmen m, men w respekte m. Ou ka pa renmen m, m ap fè yon pwogram, ou p ap fè l. Nou pa oblije batay, paske nou se menm nou menm nan, se menm kominote a. Ti mesye 4 pa 4 sa yo n ap gade la, li pa yon jwèt. Maestro Arly, mwen m pa konn kisa m ta di, mwen se bon, se moun ki plis epate m nan istwa. Maestro Arly Larivière. Ke yo vann kòm fòkè. Ke yo vann kòm yon nèg ki zili tili tchitchi. Men misye, wè lè ou nan ekip li, li fè l. Li pa dwe m sa non. Li pa fè l paske l bezwen bagay nan mwen. Bon, kisa m ka fè pou Arly? M pa ka fè anyen pou Arly. Arly gentan Arly deja. Arly Larivière gentan Arly la deja. M pa ka fè anyen pou Arly. But, nou byen, lontan nou te fache, nou byen, misye respekte.